jounen jodi a? Trè byen, gras a Dye. Mèsi anpil lefèt ke w deside fè entèvyou ansanm avèk nou. E se yon plezi pou mwen menm, Gaëtan la ansanm avèk ou jodi a. Men, poukisa w la jodi a? Poukisa, pou ki pwogram w ap aplike jodi a? Mwen la jodi a pou 2 pwogram. Mwen la pou mwen ranpli taks mwen e m la pou m ranpli pou yon ti neve m. Ok. Men, konbyen tan w gen la? Apa mwen chita la pou yon ti tan, men kòman sa ap dewoule jiskaprezan? Èske anbyans lan bon? Èske moun yo akèy la? Kòman tout bagay ye? Yo vrèman nice. Moun yo vrèman nice. Lè m vini la, yo akeyi mwen, yo mande m kisa m bezwen. Mwen di yo ke mwen vin ranpli pou yon ti neve m, epi yo di m gen taks tou, epi m te tou mache ak taks mwen, epi yo tou ban m aplikasyon, mwen ranpli pou kounye a la mwen chita m ap tann yo rele m, men m pa gen lontan la. Ok, M pa gen lontan, non. Ok, so w ap pase yon bon moman jiskaprezan? Oh, gras a Dye. Ok, dakò. Mèsi madam Joachim, se te yon plezi. Bon dimanch e bòn semèn. Bon, ou menm tou, pitit gason m, Bondye beni. Ou menm tou. How you doing today? Good morning. I'm doing great. Okay, today I was gonna ask you some questions about the little program going on. How you feeling about today? How has everything been going so far? Well, everything is going smooth. It's going amazing. I love what we have here. It's going good. Okay, what are you here today for? Like, is it for tax or TPS or the parole program? What are you here for today? So I'm here for two things, actually. I'm here for my taxes. I did take that opportunity to do my taxes, and also I need information regarding the Biden, the humanitarian program. So I'm here for that. Right now, I'm in the line waiting to complete my taxes. Then after that, I'll complete my humanitarian. Okay, that's good. It was nice to talk to you, Kimberly. Have a great day, Kimberly. Thank you. No problem.